Bonjou, bonswa, sa pral depan de lè w ap swiv kou sa. Jodi an mwen pote pou nou akò diminye. Akò diminye, si w bezwen konn kijan pou fè l, al nan kou 15 an, m te di w ou pran minè epi ou diminye senkyèm nan. Ok. Akò diminye, e se yon akò de tranzisyon, yo itilize l antre yon majè e yon minè. Sa vle di depi w ap sot nan majè ou pral nan minè la, ou jwe, se tankou w te kab di ou kapab jwe l tankou akò de tranzisyon pou rive nan sa, nan akò minè la. Konsa tou devan akò minè la konn genyen de. Ebyen, ki bò yo itilize l? Yo itilize l antre 5 e 6, lè w nan tonalite de do, e se sòl e la, e antre 6 e 2, nan tonalite de do se la e re, antre 3 e 6, mi e la. Ok, m ap ban nou yon egzanp, jan m te di, m ap pran mizik Efezyen 8 an, m ap pran refren an. Paske nou pa gen ase de bagay pou nou ta pran tout mizik lan nèt, n ap fè, n ap pran yon pati ladan l. Se ki di. Bondye mwen, ban mwen fòs pou m reziste, pou m konte. Wè, la, mwen fè l, epi pou m rive ladan l la. Wè. Bon papa, kenbe men mwen, kote ye mwen rete, men mwen. E ou pral antre nan kouplè a, wè. Li fè tranzisyon an. Gen de jou m leve, pa wè. Wè sa mwen di nou an? Ok, lè, wè, li fè tranzisyon an, epi ou tonbe nan li. Gen de jou m leve, pa wè devan, pa wè dèyè. M ap reflechi, poze kesyon, kisa m fè? Èske mwen kondane pou sa? Wè li, tranzisyon. Ok, sa nou wè li, se antre 5 e 6. Konsa tou, ou kapab itilize diminye, m te di nou, antre 6 e 2. Antre 6 e 2. Prenons pa egzanp, si m nan tonalite de do, se 6, men la, lè m pral itilize l, la 6 an ap ma, sa m ap itilize anvan an, l ap majè. Menm si 6 te minè, sa m ap itilize anndan l selon chan an, se li menm ki pral jwe wòl majè. Ok? Lè m ap pran la majè, ok? Toujou nan tonalite a, e li menm ki 2, m pral tonbe sou sa. Men, lè m ap fè, gon bagay yo rele nimewotasyon, m poko fè l pou nou. Lè m ap pran la, m fè 1, 2, 3, 4, la, si, do dyèz, re, mi, fa dyèz, sol dyèz, do, do, re, la, la, fa, la, la, la. Ok, men ki bò li ye. Sa vle di, pou m al nan, pou m sot nan la, pou m al nan re, mwen jwenn 2 nòt. Se si e do dyèz. Enben, si, piske se 2 nòt pou m travèse, li vin twouve yon kafou. Enben, m ap pran ni si diminye, m ap pran ni do dyèz diminye, epi m tonbe sou re minè la. Ok? N ap gade, ann ale. M te ka pran yon egzanp, an mwen. Pa bliye. Ok? Ok? Ok, m pran. Ki mizik m te ka pran la? Yon mizik ki di ban mwen. Men ni, pa bliye, menm si sa, menm si diminye sa, se li menm ki fa diminye, fa diminye ranvèse, sòl dyèz diminye ranvèse, re dyèz, re diminye ranvèse, e si diminye. Sa vle di ke si m ap soti nan la, la, Si m pran l nan re, konsa mwen kapab pran l nan sa. Ok, si m ta ranvèse la, la, wè, m ap pran, m ap pran la, menm fa sa se li menm ki si diminye, se li menm ki sòl dyèz diminye tou, se li menm ki re, epi m pral pran do. Ok, sa vle di lè m ap sot nan la, nan la, pou m al nan re, 6 pou m al nan 2, m ka pran si. Lè m ap sot nan la pou m al nan re, m ka pran si diminye, m ka pran do dyèz diminye. Paske se li, se nòt sa yo m jwenn lè m sot nan la, m pran si, ok, pou m ale la. Ok, m pral pran lè nou ap sot nan mi pou nou rive nan la. Mi rive nan la, li menm, n ap pran se mi, wè mi. Sa vle di, de nòt sa yo vin jwenn kafou pou m rive nan la. Ok? Si de nòt sa yo vin se kafou pou m rive nan la, enben, lè m pral nan la, m ap pran se fa dyèz diminye. Menm fa dyèz diminye sa, se li menm ki la diminye, se li menm ki do diminye, se li menm ki re dyèz diminye. Fa dyèz diminye, epi m pran sòl dyèz diminye ki toujou fa, epi m tonbe sou la. Wè li? Se sa nou te pote pou jodi an. Enben, nou di, n ap toujou di w kontinye swiv kou an, mete pous ble, pataje, abòne, e pa bliye ou itilize diminye antre 6 e antre 5 e 6, antre 6 e 2, antre 3 e 6. Mezanmi, se tout sa m te pote pou ou nan kay la jodi an. M ap kontinye remèsye nou. Pa bliye, kenbe menm prensip, pote mas, bay distans, lave men nou avan lè nou soti nou rantre, toujou kenbe pwòpte yo. E m ap toujou kontinye remèsye moun sa yo, madanm mwen Désir Schneidine k ap koute m Ayiti, e Pastè Henry, Pastè Philippe, Mesye Grégory ki ban m èd li, e tout moun kote m ap viv lan tou ki ban m èd yo. Pafwa lè m ap fè kou an, gen ki desann radyo yo, gen Mesye Claudy, depi m ap fè kou an, li desann radyo yo, Ayisyen k ap viv, pa gen bagay rayisab, li di sa w ap fè a m avè w, enben m voye bigòp la pou li tou. Ti djaz chwazi, m pa bliye nou, ke Bondye beni nou, toujou kenbe menm prensip yo, a la pwochèn.